Guys, kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Kè Dina kontan jodi a, kè Dina kontan. Ok, jodi a m vin pale nou de plizyè bagay, Team Dina. Premye bagay de Sofia. Sofia, gen moun k ap mande m kilè Sofia ap fini, oh, èske l ap gen 20 epizòd, èske l ap gen 22, èske l ap gen 1000. Malerezman, Sofia gen 10 epizòd sèlman. Nan, Sofia ap gen 10 epizòd sèlman. Mwen nan setyèm epizòd la, donk li rete 3 epizòd. E lè Sofia fini konsa, lè Sofia fini, e pou nou di m ki leson nou tire, e kisa, pou nou ban m avi nou. Ok, Team Dina mwen. Dezyèm bagay m gen pou m pale avè nou se de chanèl la. Kòm nou ka wè deja, de chanèl la, kòm nou ka wè deja ke chanèl la monetize. Wi, de Sofia. Premye bagay la e de Sofia. Sofia ap gen 10 epizòd sèlman. Nou nan 7 epizòd, nou rete 3 epizòd pou nou bay. Epi, lè Sofia fini, nou tout ap di m, tout Team Dina m yo, moun ki gen pwoblèm kòmante yo, n ap di m ki esperyans nou, Sofia, kisa, n ap di m kisa nou panse. Dezyèm bagay, e chanèl la monetize. M ap di nou anpil mèsi paske nou ede m rive la. Men pa bliye ke travay la fèk kòmanse. Se pa la, se pa la, paske nou gen plizyè, se pa la nou vle rive, nou gen plizyè pwojè, jan m te di nou an. Mwen gen yon pwojè fè mayo Team Dina. M ap chwazi 2 moun nan Team Dina m yo. M pa ka chwazi plis. M konnen gen moun ki tèlman fidèl avè m, m renmen nou anpil timoun. M pa ka chwazi plis. Si m te ka chwazi plis, m t ap chwazi. Ok, m ap chwazi 2 nan Team Dina m yo, menm si se Ayiti, nenpòt kote nou ye. Men m panse Ayiti a l ap pi fasil pou mwen, pou m fè kado yon mayo Team Dina. E kisa ankò, kisa ankò? Wi, m ap di nou mèsi. M p ap sispann di nou mèsi. Gen moun ki toujou la avè m. Gen moun tou ki kite m nan wout. M pa konnen yo kite m nan wout. M pa konnen a kiyès y ap kite m rive, kote nou bezwen rive a. Paske m konnen pou nou rive, fòk nou la. M wè nou kite m nan wout. Dina still toujou ap tann nou. Ok. E nou konnen nan chanèl la, m toujou di m ap pote ti konsèy pou nou. Donk jodi a, m vin pale nou, m pale nou de plizyè bagay. 5 bagay. 5 bagay ke youtubè rayi lè abòne yo fè yo. Premye bagay la, se lè n ap mande youtubè a ki bò l rete. Egzak. Moun nan ka di konsa, imajine w, moun nan ka di konsa, m rete Ayiti. Men ki bò kounye a y ap poze w kesyon, ki bò nan Ayiti a egzat ou rete, bagay sa yo. Kesyon sa yo, nou pa ka poze youtubè a, paske li p ap ka di l vre. Paske, lè ou se yon youtubè, ou se yon, ou tankou se yon figi piblik. Ou gon piblik k ap gade w, ou pa konn kiyès ki renmen w avèk kiyès ki pa renmen w. Èske w ka jis rete konsa pou m di konsa, ok, m rete Ayiti, epi fini Dèlma tèl kote, men koulè kay mwen. Non, nan tan sa. Nan tan sa, fòk ou mefye w de moun. Gen de kesyon, nou pa bezwen menm poze youtubè yo paske yo p ap reponn. Yo p ap reponn. Ok, Team Dina m yo? Yo p ap reponn. Dezyèm kesyon, dezyèm bagay, nou pa ka di youtubè yo paske yo p ap reponn nou, se, pi gwo pwoblèm mwen. M gen yon chanèl YouTube, ou konnen Dina, m gen yon chanèl YouTube, e voye tout abòne w nèt al abòne avè m. Sa w fè nan chanèl YouTube la? Èske m ap jis di konsa, Team Dina, men ou konnen, nou konnen, nou konnen, vit, vit, vit al abòne a entèl pou mwen, tanpri silvouplè, tanpri. Non. Bagay yo pa konsa, timoun. Ou kreye chanèl YouTube ou, m konnen fòk ou fè piblisite pou li, etc. Jis rete ou menm, orijinalite, ou menm, epi ou gon jan pou mande l. Ou konprann? Ou gon jan pou mande l. Ou pa annik jis rete, ou ale anba. Tout chanèl YouTube, youtubè yo fin rete, oh mwen abòne avè w wi, men m gen yon chanèl YouTube, voye tout abòne w al abòne avè m. Non. Non, team Dinam yo. Pa fè erè sa ankò. Paske li lèd. Li lèd. Oubyen, yo jis rete konsa. Yon lòt bagay ankò m rayi. Yo jis rete konsa yo voye link lan pou ou. Floup, floup. Nou konnen m gen moun nan kontak mwen. Si gen 10 mesaj, tou le 10 se link, link YouTube pou m al klike. Yo pa menm pale m de chanèl la, yo pa menm di m kisa efè fini. Sa vle di ke Dina ap jis rete konsa efè fini. Tout Snapchat, tout rezo sosyo yo nèt, ou pa bezwen konn moun nan efè fini ou jis voye link lan konsa. Zanmi se yon piyay, moun nan ta pou jis rete konsa epi l al abòne avè w. Oh waw! E mwen menm, ou konn kisa m te fè pou m te gen 1000 abòne m genyen yo la? Ou konn sa m fè? Non, enben bagay la pa fasil konsa. Nou konprann? Nou pa dwe fè erè sa yo. Erè sa yo, Team Dinam yo pa dwe fè yo. M pa gen pwoblèm. Ou gen yon chanèl ou bezwen Dina ede w. Kisa w ap fè? W ap ouvri yon konvèsasyon a Dina, men sa, men sa, efè fini. Pa bliye, m pa di konsa ke m pral mande w pil kòb pou m fè. Bagay, paske mwen menm se konsa m te. Mwen sonje lè m ap, lè m fèk ap kreye chanèl YouTube mwen. M ap mande konsèy, m ap sesi, m ap sela. Gen yon moun ki di m konsa, o, pou m jis ale anba videyo e YouTuber yo, efè fini pou m jis lage link. Floup, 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 floup. M fè sa vre, paske se moun. On ti moman, sa pa bon. Paske l ap fè efè sou chanèl YouTube. Ou pa ka jis rete konsa efè fini, moun nan redi fè videyo l. Ou pa menm konn moun nan ni an pent ni an penti, efè fini ou jis an mòd floup ou lage yon link. Sa lèd anpil. Dezyèm bagay la, èske nou ka rankontre? Pou m gen yon chanèl YouTube, efè fini. Tande byen! Pou m gen yon chanèl YouTube, efè fini, pou m jis wè yon moun di sa. E ou konnen Dina, m konn ap swiv ou, epi, èske nou ka rankontre bagay? Waw! Waw! M t ap jis rete konsa pou m al rankontre avèk moun konsa? Nan mond sa n ap viv la? Non, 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 non. Imajine w tou, si m gen 1000 abòne, efè fini pou tout 1000 abòne sa yo di konsa y ap rankontre avèk Dina. Dina pa gen lòt bagay l ap fè. Dina pa gen okipasyon. Bagay ensanse. Bagay sa se bagay ensanse, bagay pou nou pa fè. Gen anpil moun m konnen. M pa pale de YouTube sèlman. Gen anpil moun ki jis rete konsa. Oh, vin ann rankontre. Non. Pa fè l. Paske, ou deja konnen, ou gentan deja, ou deja konnen repons lan. Ou deja konnen repons lan ke moun nan pral di w non. Ok? Bagay sa a, pa fè l. Katriyèm bagay, lè w voye, katriyèm bagay, lè w voye link chanèl ou a bay YouTuber a konsa, li pa fè l. Obyo, byen sur ke li p ap fè l. Kounye a la, ou mache al di moun sa se egoyis. YouTuber sa egoyis, wi. Li sesi, li sela. Pa fè l. Pa fè l. Jan m te di nou talè a, pa fè l. Paske nou gentan konnen li p ap fè l. Gen YouTuber ki fè pwomosyon pou ti chanèl moun k ap avanse, bagay sa yo pou kòb yo. Sa se yo menm. M pa di konsa ke Dina pral mande nou lajan pou l ede nou avanse. M pa di sa. Konsa tou, m pa di ke m pral fè bagay gratis pou moun tou. Atansyon, m pa di sa tou. Men, m panse li bon. Li t ap vrèman bon si tankou ou ta vini avèk, ou voye link chanèl la, ou esplike moun nan men sa w fè nan chanèl la, moun nan wè kisa w fè nan chanèl la, li chwazi fè pwomosyon pou ou ak kòb ou. La ou konnen ou envesti nan yon bagay epi fini, ou pral jwenn yon bagay an retou. Ok? La plupart de nou menm, pifò nan yo menm, yo toujou prèt pou moun tankou, pou moun nan jis ap rann yo sèvis. M plis renmen lè m peye yon moun pou l fè yon bagay pou mwen ke se yon sèvis l ap rann mwen. M sonje, mwen toujou di sou nan chanèl la, m ap fè pwomosyon, m ka fè pwomosyon pou moun. M te gen yon moun ki te di m konsa, pou m fè pwomosyon pou li. Ok, nou fin pale, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay, epi moun nan chita live fini, L ap tann Dina rele l pou Dina di l, non, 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 mon chéri, mon amour, mon bébé. Non, bagay yo pa fèt konsa. W ap mache sou mwen, w ap di m tèl bagay fè tèl jan. Men nou gentan fin pale, epi fin nou jis rete w ap gade mwen, m ap gade w, sa m ta pral fè pou ou? Oh, waw. M pa konn si m pale yon ti jan sevè. Se pou m montre nou kòman bagay yo. Gen de bagay w ap fè moun, menm ou menm, lè w fin fè l, ou ta dwe wè ke sa w fè a pa bon. Ok? Ou ta dwe wè sa w fè a pa bon. Gen bagay ou pa bezwen menm eseye fè l. Paske bagay yo pa gen bagay, pa gen anyen w ap fè nan mond lan la, pa gen anyen ou vle ki pozitif. Ki pozitif, epi fini pou pa p soufri oubyen pou pa p pase mizè. Anyen pa gratis, anyen pa fasil. Menm lavi a, tout moun se degaje yo pou yo wè sa y a fè. Lavi a pa fasil. Pa gon moun, yon moun pa ka di m li gon jou l leve. L ap leve yon jou pou l pa jwenn yon pwoblèm. Oubyen pou l pa jwenn obstak ki tankou kote l vle rive a, l ap pase mizè. Men kisa, mwen se moun nan ka jis rete, ok, kòm m ap pase mizè, m lage kò m. Non. Ou gen chanèl YouTube ou, orijinal. Pa vann, tankou, pa vann yon moun ke w pa ye, pi devan ou pral wè konsekans lan. Pa, m pa di konsa pa al gade lòt bagay moun fè, pou fè, bagay lòt youtubè fè pou fè. Non, m pa di sa, paske imajine w, videyo m ap fè a la, se pa mwen menm sèlman k ap fè l. Men m fè l nan sans pa m. M p ap kopye sou moun. Sispann kopye sou moun, sispann pran l, sèvi l, epi fè yon bagay avè l. Moun k ap kreye chanèl YouTube, yo pa menm konn pou ki bi yo wè entèl fè, yo fè tou. Lè konsa w konsa, w ap rive, ou konn sa k ap rive w? W ap rive yon lè, tout bagay kraze. Paske ou pa konn, menm ou menm ou pa konn kibò w vle rive, kibò w prale. Gen anpil moun, lè m konnen mwen menm avèk kouzen m nan. Lè nou t ap kòmanse chanèl, m sonje se mwen menm avèk kouzen m nan te pran inisyativ la avan. Gen anpil moun ki te wè nou t ap fè l, yo fè l tou. Monetize, kouzen m nan monetize, moun sa yo menm m wè m pa wè yo ankò. Atansyon, m pa fè pou pèsonalite non, tanpri silteplè. Dènye bagay la se, w ap mande youtubè a, ban m nimewo telefòn ou. Mezanmi, mezanmi. M pa gen pwoblèm si youtubè a fè. Gen biznis, si moun nan ap fè biznis, epi fini li di konsa, ah, m ap ba w nimewo telefòn pou rele, pou fè sesi, sa se yon lòt bagay. Men si youtubè a p ap fè, tankou, ok, pa egzanp, mwen menm, m pa di m ap fè biznis, epi fini pou jis rete konsa pou di, Dina ban m nimewo telefòn ou, kòm m konn ap swiv ou. E poutèt sa, mezanmi, mwen bay, si w gen yon bagay, ou pa gen nimewo telefòn mwen, ou gen yon bagay pou di m, se sa k fè m bay Instagram mwen ki se Dina 107, w ap ekri m sou li, mwen menm m pa meprize moun. M ka poko wè l, m ka poko wè mesaj la. Men, imedyatman mwen wè mesaj la, m ap reponn. M sonje gen yon moun ki te ekri m sou Facebook. Li ekri m sou Facebook, epi fini li di m konsa, non, li ekri m avan, salut, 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 m pa wè yo. Franchman, m pa wè yo. Sitou Facebook la, m pa wè yo. Epi fini, gon dènye mesaj li voye pou mwen, kote li di m sa l te anvi di m nan. Salut Dina, salut Dina, salut Dina, m renmen w anpil, m konn ap gade w, m swiv ou sou TikTok, m swiv ou sou Dini, sou Instagram, m swiv ou sou sesi, sou sela, m fè oh waw. Imedyatman, mesaj la monte sou telefòn mwen, mwen wè l. Mwen tou klike sou li. Epi m fè oh waw, m renmen sa. M pa konn si moun nan ap gade m. M di waw, m renmen sa, m apresye sa. Lè m al gade nan konvèsasyon, m wè l t ap ekri m chak tan, di m salut, bagay sa. Non, lè tankou ou bezwen yon moun, ou bezwen moun nan fè bagay la pou ou. Pa egzanp, youtubè yo, ou bezwen youtubè a fè rann ou yon sèvis oubyen fè yon piblisite pou ou, pa nan di salut epi w ap tann li. Salut, kòman w ye? Kòman fanmi an ye? Ou manje? Non, salut, entèl, kòman w ye? M te gen yon bagay m ap di w, men tèl bagay. Tou di moun nan objektif, bi ou ekri l la. La m panse moun nan la a, li wè l, l ap klike sou mesaj la. W ap ekri l salut, kòman w ye? Sa w ap fè la a? Tèl bagay fè tèl jan. Pa fè l ankò. Ok? Li pa bon. Ok, se tout ti konsèy sa yo m te gen pou Team Dina m yo. M swete nou pran yo, aplike yo, paske nou konnen m toujou gen bon ti konsèy pou nou. Abòne, like, kòmante videyo a, epi pataje videyo sa a bay tout zanmi w, fanmi w pou yo fè pati de Team Dina. Ou menm k ap gade Dina, ki poko janm abòne, sa w ap tann? Sa w ap tann pou w abòne, pou vin fè pati de fanmi an? Fò nou ka grandi pou gran fanmi an ka gwo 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 gwo. M renmen nou anpil. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bye! Mwah!